fè cheve mari mwen ankò. Donk, li fè cheve m ankò. Nou ka wè. Donk, cheve a parèt boukle. Bravo, baby, wè. Ou bo gason, cheri. Yeah, ou renmen li? Yeah. Ou menm ki fè sa. Ou konprann? Donk, cheve a kòmanse gen longè. Li pa gen gwo longè, but li pa mal. Yeah, mwen renmen sa, wè. Paske m konsa, cheve a parèt nòmal, ou konprann? Byen si fò m al fè yon ti tyas byento, men kanmenm, gade. Gade, hein? Hein? Fò m fè cheve w tou, baby, m gade. Nou pa fè dezòd, m konnen non. Wow. Bravo, bebe. Mèsi, baby, cheri. Mwen renmen sa, gade. Hey, look, the curls. Gen bèl curl, wi. Hein? Wow. Ou fin fò, cheri. Mwen renmen sa anpil. Li aprann fè cheve m depi lè n te renmen. Donk, nou pral gen 3 zan la kounye a ansanm. Donk, li fin fò nèt. Gade, gade. Anmwe. Wey! Yeah, bon. Konsa, yeah. Ok. Antouka, n ale, m te vle montre nou, ok? N ale!